la a, nan Île-à-Vache la, pou nou fè despistaj moun ki pa konn li ak ekri. Nou donnen yon metòd, li rele metòd Wi mwen kapab. Ok, se yon metòd ki li gen konbinasyon ansanble chif avè lèt. Li gen konbinasyon de metòd de edikasyon pou lanati, pou lafanmi, pou lavi, ok, pou lasante. Nan 3 mwa a, moun yo ki pa konn li, yo kab fè l, yo kab ekri non yo, siyati yo, yo kab fè ekri yon ti lèt, e lè fini, yo kab antre nan yon dezyèm etap, ki se la etap de post-alfabetizasyon. M ap salye lè de Kiben ki ansanm avèk nou, ki la jodi a Lilavach, nan kad alfabetizasyon ke gouvèneman Martelly Lamothe la li vle mete sou Lilavach. Paske yo detèmine fòk tout moun Lilavach konn li ak ekri. Pozisyon administrasyon Martelly avèk gouvènman Lamothe la klè. Sou zile Îlavach la, nou vle ankouraje tout moun ki pa konn li ak ekri pou yo aprann li ak ekri, e se gratis sa ap fèt pandan 4 mwa. Paske koze pa konn li ak pa konn ekri a, se on enjistis ke yo fè moun nan, se on mank respè dwa moun nan. E tout moun dwe konn li, tout moun dwe konn ekri sou zile a. Se sa ki pral bay moun yo plis jarèt pou yo kapab patisipe nan refondasyon sosyal zile a, pou yo kapab patisipe nan zafè peyi yo. Konn li avèk konn ekri se on respè dwa chak grenn sitwayen. E Prezidan Martelly, li rekonèt fò l respekte dwa sa a, Premye Minis Lamothe rekonèt fò l respekte dwa sa a. Nou gen onè e privilèj pou nou resevwa nan kay la, a midi sa, e youn nan gwo chèf nan peyi a, ki se madam la minis Rose Anne Auguste, se madam ki se minis povrete ekstrèm, je crois. Minis kont la povrete. Minis kont la povrete ekstrèm, eskize m. Se madam Rose Anne Auguste. Nou genyen avèk nou premye sitwayen komin nan, ki se majistra Fritz César, e li fè akonpaye li de 2 lòt etranje, 2 lòt kiben ki avèk nou la, e ki pase wè nou, e nan kad reyalizasyon alfabetizasyon an. Nou gen onè e privilèj pou nou sede mikwo a a premye sitwayen komin nan. Se yon privilèj pou mwen jodi a pou m resevwa minis lan. Donk se vre lè l vini li konn rete nan lokalite Madam Bernard, donk moun yo konnen l deja o nivo anlè a. Men jodi a la, donk li nan radyo a pou l fè yon ti pale avèk popilasyon an. Madam la minis, donk mikwo pou ou. Mèsi anpil majistra e m ap salye tout popilasyon, m kapab di oditris avèk oditè Radyo Lavwa, non sèlman ki sou zile a, men ki ap tande nan tout zòn Côte de Fer, k ap tande nan tout zòn Tibiwon. E men mwen vle vrèman di moun Twou Milyen, paske nou nan Twou Milyen la, pa vre, on gwo bonswa. E tout moun Kay Kòk, moun Madam Bernard, moun nan Bwa Bouton, moun Solèt, moun Lahat, e nou kontan vrèman e kapab vin fè e ti boukantay lapawòl sa avèk yo lan radyo Lavwa. Mèsi anpil e Charles ki ban m opòtinite sa pou m pale avèk moun e Îlavach. Nou di moun yo poze e gouvènman p ap travay san yo, gouvènman vle travay avèk yo. E nou demare la e nou demare pou n pa kanpe. Lè nou di nou demare pou n pa kanpe, nou demare pou n travay. E nou prale òganize nou nan tout misyon ke n ap vin fè la. Sa se premyè misyon, se yon misyon de premye kontak. Se sa k fè m vin nan radyo a dirèkteman dayè. E se yon misyon de premye kontak, n ap travay avèk otorite yo chak jou. E nou vle travay avèk tout popilasyon an, nou pa fè distenksyon, tout popilasyon an nou vle travay avèk yo, nou vle tande yo. E nou vle di moun yo ke e poze, gouvènman ap travay pou yo, l ap travay avèk yo pou chanje figi e zile a, pou moun yo jwenn plis travay, pou moun yo kapab aprann li, aprann ekri, pou moun yo kapab jwenn swen sante, pou lekòl yo kapab reyabilite. Men kounye a, nou kòmanse gen dlo ki rantre sou zile a, se yon bagay ki enpòtan, aksè a dlo se yon dwa e sakre, e nou kwè ke fò n respekte dwa sa a. E gen yon ansanm de mezi d'action sociale ki deja an wout e n ap anplifye yo jou an jou, sa vle di ke avèk doleyans popilasyon an, lè popilasyon an di bon, e petèt yo ta kapab vle yon bagay an plis, fò yo fòmile l byen epi pou nou gade ansanm avèk yo kòman popilasyon, kòman gouvèneman an kapab pote kole avèk yo nan refondasyon sosyal zile a. Kiben nou sot rankontre la yo, se de achitèk, enjenyè sivil, enjenyè elektwonik. Se yon misyon ki vin sou zile a pou yo kapab idantifye teren, pou yo kapab reyabilite sant de sante e Madam Bernard ki lakay Madam Bernard, men anplis reyabilite l, men anplifye l, fè l tounen yon lopital avèk plizyè sèvis. Tankou wè yo t ap diskite la, yo vle non sèlman reyabilite lopital la e anplifye l, men an menm tan tou yo vle konstwi yon rezidans ki ka pèmèt ke ni medsen kiben ni medsen ayisyen kapab vin pote sèvis yo bay popilasyon sou zile a. E yo vini fè eksplorasyon an la e y ap prepare rapò yo pou yo kapab soumèt bay gouvèneman an, pou gouvèneman an li menm kapab pran desizyon pou sant lan reyabilite le pli rapidman posib, paske ou konnen ke administrasyon Martelly a, gouvèneman Lamothe la, y ap travay pou yo mete de sèvis sosyo sou zile a pou kapab ankadre popilasyon an, respekte dwa popilasyon an. Kote pou jèn, kote pou fè aktivite. Wi, pou atire yo. Pou n atire yo. M te mande nan yon televizyon tou mete nan sa polivalan lan. Kòmsi gen defwa jèn yo bò isi a, lè gen yon bèl match foutbòl, yo ka vin gade. Wi, wi. E sa espas la ye. Se yon espas kote pou moun vin reyini, se yon espas kote pou moun vin distrè yo. Men fò gen tout sa nou bezwen nan espas la pou moun yo ka wè. E sa vle di bagay la ye a, egzakteman e sa l fè fèt. Ok. Wi, paske se yon sant kominotè. Sant kominotè. Se yon sant de rankont de la kominote. Men otou des activités loisirs, des activités vraiment récréatives. Wi. Se sa, e sa l ye. Minis, mwen menm k ap di w sa, mwen di w m sibi l jodi a menm. Maladi a pran kochon an, peyizan w ap achte son de ble, kalkile w ap achte sak son de ble 115, 130, 135 dola. E kochon an e sa l viv. Lò kochon sa mouri, kalkile w, lan 1 an ki valè defisi ou fè, minis? Ebyen, lè sa, fòk m pral pale avèk sekretè deta. M t ap byen kontan, minis. Pou l ta voye vin fè yon vizit pou konnen sa k pase. Men pou m ta kwè w pral pale avè l, fò w ta ekri l. Non, gade. Non, wi, li wè minis la. Pou nou menm, sa k ta ka pi bon pou nou, premyeman, se ti vwalye n gen. Pou n al peche, kote pou n al peche yo, gen kèk moman, van pa bon pou nou. Nou gen dwa pa jwenn van, kalmi anwo. Lè kalmi sou nou, ti pwason n gen al gentan mou. Oubyen tou, nou gen dwa pran gwo gren. Nou gen dwa menm pa ka vin dòmi lakay nou pou jou sa paske van vini an li twò sovaj pou nou. Si toutfwa minis, pou yon bagay ta amelyore pou nou, omwen fò nou ta ka gen, premyeman, nou gen plizyè sòt de materyèl ki gen, ki pou nou ta peche. Nou ta fè 50 goud la, men pou n fè l, pou n al ak materyèl sa yo, pou n ta gen l, avan n gen materyèl sa yo, fò n ta gen sa k rele yon ti motè. Nou pa vize bato. Paske nou gen plizyè ti bato a planch sa yo. Men omwen ti motè a se trè enpòtan pou nou. Ti motè ki nimewo? Nivo motè yo apati de 8 jiska 15. Apati de 8 chevo jiska 15 k ap bon pou nou. Nou menm nou prè pou nou resevwa sa gouvènman ap ban nou. Nou prè pou devlopman. Pèp Îlavach, pa kwè lan moun k ap di y ap vin mete n deyò. Devlopman Îlavach la se avèk pèp Îlavach. Sa se te trè enpòtan paske mo mete deyò a te bay tèt fè mal. Menm jou l fin di sa, m pa kwè nan mete deyò ankò. Lejou menm li di sa, m vin pa kwè nan mete deyò ankò. E dènye jou m pa kwè nan istwa sa ankò nèt. Mwen rankontre avèk youn lan èlmi yo. Yo ofri m pou m ann al lan reyinyon avè yo. M ale. Lè m rive nan reyinyon an, yo di m mesye Lamòt pral mete n yon kote tanporèman pou 6 mwa. Yo pral dedomaje n yon ti kòb, tou minim. Aprè 6 mwa, pou n degaje n, nou bay tè a blanch. M di bon, m di mesye mwen gen yon ti gason. Li apèn gen 7 mwa. Mwen di pa gen pwoblèm, lè mesye Lamòt panse konsa, mwen gen yon ti batiman twalye, m ap mete l ladan, m ap pran yon kasav a yon galon dlo, m al fè yon jèn pou Lamòt, kote n mouri n mouri. Epi m di mesye orevwa, m p ap tande reyinyon ankò. Aprè m vin dòmi, lannwit konn lannwit pot konsèy, mwen di nèg yo mantò, nèg yo ap defann enterè pèsonèl. M p ap tande yo ankò. Epi touswit mwen konvèti, m ap mache dèyè devlopman Lamòt la.